M pa kwè Jovenel te mouri pou sa. M konnen Jovenel te fon Jovlen, e pa konsa yo rele misye? Men jan m ap gade la, sa son Jovlèn. M pa kwè Jovenel te mouri pou sa non. M konnen Jovenel mouri, li kite yon ti Jovlen. E pa konsa misye rele? Jovlen? Men jan m ap gade la, pa ka di m sa se fashion. Jan m ap gade la Jovlen, sa gon ti sik ladann kanmenm. Yeah, sa gon ti siwo myèl kanmenm. Oh oh. Nèg ap fè foto avèk paswa sa sou li la. Nèg ap pran paswa mete sou li. Talè pa di m li fashion. Sa son ti sik ki nan son. M pa kwè Jovenel te kite yon Jovlen non. Ay jan m ap gade la sa son Jovlèn. Nèg sa yo ranse. Talè w tande fashion. Fashion sa li menm, li pran lòt level pou li. Konn pastè Djoulof fokè nou pap pa blese w. Kèt manman yo. Nèg ap pran paswa met sou li wi. Talè w tande fashion. Gèt manman nou ankò.